Wè. Non, non, non. Lens Boy. Dèfwa, mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn. Mwen santi m m pa gen pyès fon. Mwen konn anvi kriye m pa gen pèsòn. Mwen konn anvi viv m pa gen souf ande. Mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn. Mwen santi m m pa gen pyès fon. Mwen konn anvi kriye m pa gen pèsòn. Mwen konn anvi viv m pa gen souf ande. Mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn. Mwen santi m m pa gen pyès fon. Mwen konn anvi kriye m pa gen pèsòn. Mwen konn anvi viv m pa gen souf ande. Yeah! Pafwa m pa gen pyès ide de kote lavi t ap mennen m, kote si m pa chwazi kanpe lanati t ap trennen m, kote lavi pa t ap gen sans. San konesans m gentan gon dèt ap peye bòt nan m santi m beni. Papa dra blan m soti ak salte m pase mati m chanje taktik wè mwen vin pi klasik atik. J'ai fait de mon mieux sa pa anpeche m gen yon anfans deside fè zanmi ak tè se pa pou ranpe se pasyon m pa janm reve zanmi ak tè m pito atè nan chak aksyon m dan lè m bese m pran tan w kontan koz m pa fimen krak poutan lavi pyeje m m enfliyanse l a 80 pousan l degoutan dizan pase m wè m te sou wout dewout lan Dye mèsi m te gon fanm ki pouse m kwè nan w vye bout plan mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn. Mwen santi m Lens Boy. Pa gen pyès fon. Mwen konn 12h46 minutes. Mwen konn anvi viv m pa gen souf ande. Mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn. Mwen santi m m pa gen pyès. Men ki lòt pwojè ke w gen aprè mizik sa? M gen anpil wi, m gen anpil anpil. Gen pwojè konpa tou m vin fè la. Sa vle di m ekri rap, m ekri konpa, yeah. Sètadi ou gen anpil pwojè an pèspektiv la? Wi, wi. Oh la la, ok. Men dabò ou te vle prezante Lavi chwazi m, poukisa se tit sa ou chwazi prezante? Paske selon mwen se mizik a chak fwa m ap tande l, m santi m gon fòs paske li antre anndan m. Se yon pwojè de Èske se yon istwa vrè, ou santi ke ou retwouve w ladan? E vwala, n ap salye Expensive One ki toujou kanpe avèk jèn ayisyen yo, sitou an Ayiti. Men Expensive One se yon labèl ki patou, ki ap kore anpil jèn ayisyen patou atravè lemond. Sa son bèl travay. Dèfwa mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn mwen santi m m pa gen. Alò Lensboy, si ta gen yon dènye mo, kisa l t ap ye? Yon lòt jèn ki ta vle entegre l tou nan mizik, piske ou menm ou di ou pale de sèlman istwa vrè atravè tèks ou yo. Si m ta gen yon dènye mo, premye a ki salye, e m pa t ap ka vin la si se pa t Expensive One man. Se yon nèg ke m pa gen twòp tan m konnen l men yo l fè anpil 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 mwen menm. E konsèy yo. Se pa gen atis san edikasyon men. Se pran edikasyon nou serye epi ann fè wout la ansanm. Ok. Alò mwen menm sa te se te dènyè kesyon mwen pou atis la. M pa konnen si gen yon moun ki branche, ki prete atansyon avèk atis la la. N ap kapab resevwa yon sèl apèl la. Ou kapab rele pou poze atis la kesyon. 46 12 43 05. Ann ale. Mwen konn anvi viv m pa gen souf ande Mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn Mwen santi m m pa gen pyès fon Mwen konn anvi kriye. Zanmi k ap ban m apèl videyo a, fè l, fè l. Viv m pa gen souf ande Mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn Mwen santi m ta m pa gen pyès fon Mwen konn anvi. Ok. apèl sa. Ann ale. Alo, bonjou. Wi, ann ale, ann ale. Ou gen yon kesyon pou atis la? M ap felisite mesye Antena pou bon travay nan sosyete a, kenbe la. Ok, men ou pa gen kesyon pou li? Non. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm zanmi. De kote lavi t ap mennen m, kote. Ok, Lens Boy, merci beaucoup. Men Lens Boy, si toutfwa yon pwomotè ta enterese avè w, kòman l ap fè jwenn ou, moun ki bezwen, alò oditè ki branche la yo tou, ki ta renmen tande mizik la plis, se kote y ap jwenn mizik sa? Mwen kwè ke yap jwenn li sou tout rezo nèt al sou YouTube just ekri Lensboy L E N S B O Y Y Y yeah epi si yo vle antre an kontak avèk nou swa yo kontakte paj vibe promo e avèk Okay Guitar lan menm. Ok merci beaucoup Lens Boy. Dèfwa, mwen santi m ta rele m pa gen pyès reponn. Mwen santi m pa gen pyès. Bon,